M ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa, ou sou chanèl AIS Cinema Entertainment. Mwen menm mwen se Primi Alex. Jodi a m fè ti bout videyo sa jis pou m kapab eskize m oprè de nou, paske m konnen m ba nou anpil reta pou epizòd 4 la, men nou mèt pasyante, nan yon ti tan k ap vini epizòd 4 la l ap lage. Nou te gen ti pwoblèm m konnen. Koz de bagay kouran, nou te gen ti pwoblèm kouran ki fè nou te fon kanpe sou epizòd yo. M ap mande nou anpil eskiz e m ap di nou mèsi pou fidelite nou paske malgre nou te kanpe nou menm nou p ap janm sispann rete tann epizòd 4 la. Nou mèt pran yon ti pasyans nan yon ti tan ankò epizòd 4 la ap lage. Se te frè paw patnè paw Premye Alex ki te di nou mèsi anpil, mèsi anpil e kontinye sipòte m. Silvouplè ede m pataje videyo a pou n kapab gen plis moun ki gade feyton an, konsa na va travay pi byen pou n kapab pote sèvis lan pou ou. Mèsi, pran yon ti pasyans epizòd 4 la ap vini.